nou eksprime nou. Nou ka kriye anba linèt. Vwala, nou kriye anba linèt. Je respecte ça. Gen de lè w nan travay ou w ap tann yon pwomosyon, yo bay yon lòt nèg li. Yon lòt nèg ou te kenbe men nan djòb la, e li k jwenn kòb la, e li k pral bòs ou. Je w wouj, w al kriye, ou fache, men w pa ka demisyone. Sa w pral di madanm ou? Sa w pral di timoun yo? O m fache m pa jwenn pwomosyon, m prefere rete m pa travay. Non. Nou pran bal, sa yo rele nou pran bal nan fon. Nou pran kou yo. Nou amòti yo. Konprann? Men, lè demen si Dye ve yo rele nou yo ba nou pwomosyon sou yon nèg ki te la avan nou. E nou k jwenn pwomosyon fwa sa. Olye n selebre, nou di woy, m pral chèf chèf mwen, m pral sou tèt entèl, piga entèl poudre m, piga entèl sesi. Nous avons tellement de soucis. Kounye a n ap di bon, lè m fin, pwomosyon sa yo ban mwen, e pa menm kòb menm, yo pral fè m travay plis. Waw! Kilè n ap aprann konnen chak sa n, chak gran pa n fè vè lavan, chak pwojè nou reyisi, chak sa nou pa t genyen nou travay pou n genyen, nou genyen l, poukisa n pa pran yon jou, yon semèn, yon mwa pou nou selebre l? Men, yo gen dwa wè se pa anyen l ye. Non. Si l pa t anyen, n pa t ap pase yon mwa, 2 mwa, yon ane, 2 ane ap batay pou li.